k ap fèt? Kòm nou deja wè l, se staff Shaki Queen. Donk nou vini la pou nou anonse nou ke nou gen yon bèl, bèl, bèl feyton ki trè cute, pa vre Maestro PG? Donk ki pral sou chanèl la deja, Maestro PG? Plip, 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 plip. Enben, se yon feyton k ap gen anpil leson moral ladan l, anpil bèl aksyon, e nou pral jwenn Wiz nan wòl madan patwon. Nan feyton sa, men madanm mwen, men madanm mwen. Men fanm ki pral kite mwen. Merci les machos. Fanm ki pral kite mwen. N ap jwenn Jean-Louis tou, sou wòl Jean-Louis ankò, on macho, on blofè. Wi. Men, ret branche, ret branche. Shaki Queen. E, kòman l rele ankò? Kòman l rele ankò? Kòman feyton an rele ankò? Entre amour et l'argent. Ok. Plip, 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 plip. Pase, pase ke nan. Wi, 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 go. Men mawozo feyton an. Se konsa l ap ye. Se konsa l ap ye. Pa bliye ke fòk nou like, fòk nou kòmante, e sesi pa bliye abòne avèk chanèl nou. Pataje. E pataje pou nou tou, wi. E sesi, WhatsApp, Facebook. Sòti ofisyèl feyton an ap fèt samdi k ap 19 jen 2021. N ap jwenn li a 3 zè dan laprèmidi. 3 zè PM. Pa bliye non, samdi 19 jen 2021, Shaki Queen. Wi, 3 zè.